Wè pou Niki sa, se pa pou li, w ap trennen tande. Mwen timoun, mwen w ap filme nou la, vin pou nou plede pou sou la, vin k ap filme nou atè a la. Vin non, vin, aw se pou wè k ap filme nou atè a la. Gade yon tenten. Nèg sa son trap. Se zong mwen m frape wi sis. Kounye a nèg la vin di m ap espyone yo. Pa fè m bagay konsa tande. Ah, pa okipe l, pa okipe l sis, pa okipe l. Vagabon. Kote w ye? Oh, ban m eseye rele Niki. Alo cheri. Alo. Alo Niki. Kote w ye la? Apèn m ap sot legliz wi. Oh, m gen nouvèl pou ou wi pitit. M pap menm retire rad menm, m ap tou prete vin jwenn ou cheri. Ebyen ok dakò. M tou sou ou la. Bye. Men mwen wi. Dat sa. Oh, m pa konprann. Gon fòk kounye a depi w rele m pou m prete la se bèt. Antouka m gen bagay pou ou. Fè vit non menn. Men tann mwen jan gon prese konsa menn. Ha! Ou wè bagay yo kòman sa ap mache? E ou ka bay tèt ou pwoblèm. Non la w ap byen pase, w ap byen pase. Sa w panse pou bagay yo la menm? Non la wè a. Kounye a w ap travay. Ah m te gentan di w te mèt te ban m 2 semèn m ap jere tout bagay. Ou wè m kòmanse jere yo. E sa e nan menm li ye. M pral ogmante sou travay nou la. M ap akonpanye w pou nou ka fè travay la pi byen. Ou konprann sa m ap di w la? N ap jere tout bagay. Paske m pa vrèman gen tan. Antouka. An palan de sa, w ap ban nou plis lajan wi. Kòm ou di w pral mete yon lòt moun avè m, w ap ban nou plis lajan. Ou wè m ka gen pwoblèm lajan avè w? Bon, pa gen pwoblèm. Depi e lajan ki pale, tout bagay w ap regle pap pap. M pa ka gen pwoblèm lajan avè w. Antouka, m ap mete w an kontak avèk lòt moun nan. Swa m ap fè w rankontre avè l oubyen m ap voye l kote w dirèkteman. Anben ou mèt voye l kote m. Voye l kote m. Si w voye l kote m, l ap bon. Antouka, se a felisite. Dakò? Men pa gen pwoblèm non. Antouka, m ale wi. Pa gen pwoblèm non. Alo? Non, tout bagay ap mache wi. Anfòm, anfòm. Ebyen oke, m ap fè yon mwayen pou m pote yon kont randi ba ou nan semèn nan. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se jis m te vle pot plis bagay pou ou, men m ap pot yon ti bagay toujou. An. Ok, dakò. Dakò. Kèt, kèt. Shit. Bon, ban m nimewo bèt ou. Sa pou fè? Ah, ban m yon nimewo w ap di sa pou m fè. E mwen k ap travay pou ou, e pa bèt. Antre kòd la, fè vit. M pa gen bagay sa m nan pale avè w. Kòman w ye la? Mwen byen wi, e ou menm? M pa pli mal non. On bèl seri m ap gad la wi, nenpòt lè w gen tan ou vin gade l avè m tande. Vrèman? Wi oke, n ap fè sa aswè a. Eben oke. Tande, m pral pran ti van deyò a. Li genlè fè lwen la. Sa tèlman gon bon van pou moun respire, anfen se yon bagay enkwayab. M monte la m pa mande al anba ankò non. M ap mande Poukisa yon moun pran plezi w, ou pran pye bwa, w ap detwi, w ap koupe yo? Pandansetan, pye bwa a, li se sous tè a. Ou konprann, li pèmèt ou moun ou respire byen, ou konprann, anfen. Monchè, bay pye bwa sa, m pa p ba moun manti. Yon bagay fò li destire l nan peyi a wi. Alo? Yoni, kisa k pase? Kote w ye la? Antouka, Yoni nan pakin nan prete sou mwen. Yo, ou pap vini? Anben oke, m ap moute si w pap vini. Oke. Pa bezwen monte, pa bezwen monte, m ap vin kote w la. M ap vini frè m, tann mwen, m ap vini m di w. M fini avè w wi. Mèt ale. Depase. Ou paske m ap fè. Yo, sa k pase? Mwen di w, kijan kontra a te ye? E pa t yon dous an cho? Enben, kite m di w non. Yo, m ap pale, e mwen ki rele. Ou wè kontra pa m, sa pa janm chanje. Ou pa konn nan ki cho w lage m? Fò nan Damoklès ou menm w ap pa fò kounye a w pa gen kè, m pa konprann. W ap pale avè w, w ap monte sou ou pa konn a kiyès w annafè avè w. Panse tout moun sa. Epi, ou gen lechwa wi. Si w pa vle pale avè m, m ap jis al kot madanm ou anlè. Yo! Pa fè konsa menm. Kòman sa m ap fè a? E ou m pa konprann sa w ap fè wi. E ou m pa konprann sa w ap fè. Epi tou, ban m di w. Ou wè si w vle jere bagay yo gason a gason, m pral ba w tout prensip yo. Aplike yo. Ou wè isi a, e mwen k ap bay tèt mwen limit. Ou pa gen limit pou ban mwen. Ou wè prensip, e mwen k ap bay tèt mwen prensip. Ou pa gen prensip pou ban mwen. Oke? M ale. Ban m di w yon bagay tou frè m. M ap tann ou. Ou pa ka fè anyen. Nou gon kondisyon. Tande, tande, tande m, tande m. Nou gon kondisyon. E pa fanm mwen an li ye bòs. Oke? M ap respekte kondisyon ou ban mwen an. M p ap ba w limit, men pa vin nan madanm mwen. M te konn vin nan madanm ou deja. Oke frè. Yo, m te pran w pou yon jènjan wi menn. Damou gen jènjan ladan l? Ti rasta fòkè, antouka patnè wè isi a, m fè sa m vle, lè m vle, jan m vle, kote m vle. Oke baz mwen. M ale, epi veye zo w, veye lòt la. M p ap pale avè w ankò tande baz. Dènye avètisman. Sa misye di ban m kenbe pou li la? Ou afè lajan menn. Gade wote nèg la anfas mwen. M ta fout yon sèl kou nan figi l vide atè de pye long wi menn. Nan kontra se kontra m ba misye vag menn. Kote w sot la? Sa w bezwen konnen? Kòman sa m bezwen konnen? M mande w kote w soti. Bon se konsa anmède m la, ou wè sa map peze bò figi w tande. Eey kanpe w pa vin nève w sou mwen la. Kanpe w. M sot tande tout sa w tap di avèk Niki la. Kounya wap mache sou lòd mwen, w nan de pla men m. Tout sa m di w fè depi w pa fè l, map di madanm ou sa. Sa wap pale la, m pa konnen l non. Ou pa tande sa map pale a? Ou byen konprann sa map pale a. La a, lè w tap pale avèk Niki an, m tande tout sa w tap di yo, m tande yo ak de pwòp zòrèy mwen, m tande yo. Kiyès ki Niki a menm? Kiyès ki Niki an? Videyo a nan men m wi. Talè w konn kiyès ki Niki an. Tout sa m di w depi w pa fè yo cheri map di madanm ou sa. Apre de jodi a ou sou lòd mwen. Tout sa m di w fè epi fè tout. Ou pat konn kiyès ki te Shelley a? Shit. Pa ka monte anlè a non la. Ti pès la renmen m. Men l filme sa m t ap di a Niki yo. Men l di m nan de pla men l. Tout sa l pral mande m, m pral oblije fè l kounye a la. E m renmen Sendy. Kòman m pral jere bagay sa anlè a la? Kyèt, m pa ka monte anlè a non. M al pran van. Gad kijan jounen nou byen kòmanse. Ou wè si n pa t nan diskisyon chak jou, kijan n t ap pase yon bon moman? Vrèman, mwen menm tou m pa ta renmen nou nan diskisyon chak jou a. Men, fòk w imajine w se ou k mete m nan pozisyon an. Se vre souvan m gen tò, men sa pa vle di ke w gen rezon pou sa. Kòman sa? Lè m pa gen rezon an, sa vle di gon lòt moun ki gen rezon? A cheri, sa pa vle di gon lòt moun ki gen rezon pou sa, men nou ka antann. Kòman antann nan? Antann nan kisa? Jis ban m, paske m fin konprann ou. A. Si m pa gen rezon, gon lòt moun ki gen rezon pou sa. Se sa w ap fè machè, m ap kite la pou ou wi, paske ou fè brek ou lè w vle. W ap kite la pou mwen. Ebyen, ou pral jwenn moun ki gen rezon an, e pa vre? Gade m nan je pou w pale avè m non. Ou pral jwenn moun ki gen rezon an. M pa konprann ou. Eksplikasyon m mande w wi, kote w pral la? Yo, e bagay sa yo m pa renmen avèk chòdi sa yo wi papa. An, kounya e chòdi w rele m? Eksplikasyon m mande w, kiyès ki gen rezon an? Kòman w vle m rele w? Ou wè m di w pa gen youn ki gen rezon. Antann nou menn. Antann nou nan kisa? W ap jis ban m eksplikasyon an. Anben w ap bat mwen? E la pou m kite pou ou wi menn. M pale w deja. M ap kite la pou ou. Ban m pase. Eksplikasyon m mande w. Kèt! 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 Lucendia ban m pase. Ou pase? Kote w prale? Kèt mesye, depi m maten Bèto sòti, m pa tande l, li pa rele m, mwen m ap eseye rele l, li pa jwenn mwen. Sûrement, li ka yon lòt fi. Ban m eseye rele l pou m wè. Kèt, telefòn li ap sone san repons. M ap tann lè l vin la, epi pou m jwenn avè l. Sa k gen la sista? Ebyen wi sis. Kote w te ye la? Ah, m te anba. Sa fè m vire la m pa wè w. M te chita anba. M bezwen w wi pou nou fè yon ti pale sis. M ap tande w wi. Sherley, ou se ti sè m, pa vre? Wi. M panse m fè w konfyans anpil. Wi. M vrèman pa konprann jan w ye avèk Bertho nan jou sa yo. Ou ka esplike m? Nou pa gen yon bagay n ap kache? Gad dezi. Ki radòt sa w ap vin di m la? Ma ou pwouve nèg ou? Gad yon tenten mesye. M pa konprann wi sè. W pa sòti pou bat mwen? Avè w m ap pale wi Sherley. M chache w m pa wè w. Fò w konprann ou tande. Oh, gad kòman manzè. Mwen k ap fè w kite frekant isi a. Any. Alo Niki. An, ou gentan voye moun nan kote m? Li anba a la? Anben oke, m pral chèche l. Dakò. Marjorie, kòman w ye? M anfòm wi. Se ou menm Niki voye an? Wi, se mwen. Ouf, m panse l gentan esplike w tout bagay. Non, li pa fin di m tout. M panse w pral di m tout bagay wi. Ah, ok. Enben se yon travay m ap fè pou li. M te gentan gen plan pa m, kòm kounya li voye w, kounya a se nou de, kounya sa se yon plan B k pral fèt la. Egzakteman. E plan nou pral fè a fò l byen monte. Ou konprann sa m di w la? Paske m gen sè m nan ki renmen ansanm avèk sè m nan ki rele Sendy, li renmen ansanm avèk Bèto. M bezwen kraze relasyon sa pou kòmsi la pou manzè vin renmen ansanm avèk Niki. Se sa m bezwen fè la. E moun sa yo damou anpil wi, fò n met grenn nan mouda nou pou tout bagay rezoud. Se pou ti sa m deja jere l, sa yon ti jwèt li ye. M pral voye manzè anlè m bliye atrap li, m kraze kite sa. Kòm ou di m konsa, N ap voye w anlè, nou bliye atrap li. Jan w wè m di w la, pitit mwen. Niki sa w wè la, depi l fin ba w kòb ou, pitit mwen, ou pa fè travay la. Se yon nèg k ap voye w anlè, l bliye atrap ou tou wi. Fò n met grenn nan mouda nou pou n jere tout bagay. Afè bagay kòmsi pou n ap fè ti bagay, bagay. E degaje nou pou n gate relasyon. Se mwen k majori a wi. Ou pa kwè m? Nou pral kraze sa plat. Semèn, nou pap bay semèn, 2 jou oubyen yon jou? Nou mete l pou yon semèn. Yon semèn, paske moun sa yo damou anpil. Fin ak tout bagay nèt. Pokipo cheri. Nou pral fin ak tout bagay. Si m ka bay devan nèg sa pou l pa tonbe, he, mwen bliye kiyès ki majori a. Non cheri, pa gen bagay. Renmen sa wi. Tout bagay kraze plat. Whatever, yo ka frape nou atè tou wi. M ap antre ladan epi tou m kraze. Vwala, kou yo ap pale. Ebyen ok, n ap fè echanj nimewo epi tou m ap ekri w, epi n ap pran randevou pou nou pale. Wi, l ap bon konsa. Ebyen ok, n ap pale. Bon, pa gen pwoblèm non, m ap cheri. Ey, gade, kanpe. Sa w gen bebe? Kounye a la gwo pou antre la, pa vre? Ou ka di m kot telefòn ou te ye? Paske m wè depi m maten w leve w sòti la, ou pa rele m, mwen m ap plede rele w m pa ka jwenn ou. Ou ka di m kote w te ye silvouplè? Men cheri ekout, m pa yon fi pa vre? M bay valiz pou ta anndan valiz mwen pa vre? Nan pòch mwen l te ye cheri. Nan pòch ou l te ye, ou pa t tande l t ap sone? Cheri wè pou jiskaprezan, menm siyal m pa gen, gade pou wè bebe si mwen pa m baw manti. Sèl ou menm ki pa gen siyal. Genlè sèl ou menm Digicel rayi? Men non cheri, men gade l avèk de zye chouchou. M pa bezwen gade, m pa bezwen gade, li sone san repons. Anba vant ou fanm ou te ye? Ou pa wè? Kounye a la tout jounen tout nwit on kalite kout peny nan tèt ou. Ou ka di m kiyès ki ba w kout peny sa? M vrèman pa konprann ou isi a. Kounye a se nou tout ki sòti pou nou domine m nan kay sa. Shirley on bò, ou on bò. On Shirley ap ba w pwoblèm isi a tou? Si Shirley ap ban m pwoblèm isi an tou. L ap ban mwen, l ap ba ou tou? Sa l ye l ap ba ou a? E kò w menm ki kole nan kò Shirley. E sa l di w alò? E pa sa l di m non, m konnen kiyès ou ye. M pa konn si w vye vakabon w ye, ou ka wè l nan kay la l ap met ti tèt pantalon, ou pwofite. Sa k genyen? Poukisa w ap vire chèz lan? Rete la cheri. Rete la kisa? Cheri, nan 7 an nou gen ansanm nan, ban m yon jou, menm nan rèv ou, pou wè m twonpe w. Oh! Sa w ap di la? Kote w jwenn bagay sa w di a? M konn mache avè w? Ou konn vire lè w kite m nan kabann mwen epi w sòti. Men cheri, si w pa reve l, m pa fè l jete non pli. Se vre? Kounye a gad ti kourit nan tèt ou. Ban m yon bagay cheri. Ou poko di m kiyès ki peye w kout peny sa a? E sa m bezwen konnen. Kiyès ki peye w kout peny sa a? Cheri, ou konnen m konn ap mwen nan studio pa vre cheri? M pa konnen, m pa konnen. M pa konnen, m pa konnen. M al penyen chak dimanch. Chak jou pou m ap fè diskisyon avè w pou tèt ou kout peny, ou kout peny. Talè, jan m peye w lan li menm, li pa bon. Mon chéri, ça va. M ta renmen konnen. Cheri, m pa pral ankò. Pa manyen. Ou kòmanse nève m la. Cheri, kot bòn manyè w yo? Yo pase anba pye kounye a. Cheri, ou genlè bliye. Se w wè m twò dou avè w nan kay la wi. Cheri, tout sa w fè, ok, kou pa di cheri, cheri, epi mwen menm vrèman vre m di w m pa nan sa avè w ankò. Heheheh! Sa k pase la menm m pa konprann non. Frè. Oh Niki. Kòman ye? M anfòm, m anfòm. E vin chita la. Chita la, chita la. Chita la mwen. Oh oh. Gade, pa t ap kase ponyèt mwen. Se sa nèg sa gen la, m pa konprann ou. Yo, zanmi m pale w, silvouplè. Se konsa n te pale. M pa konprann. Zanmi, yo, antouka, frè m gade, ou konn sa, ou konn sa k pase la? Èske ou konn sa k pase la? Poze w la kite m fè travay mwen. Fèt an Bezansons. Men m gon bagay pou al fè avè l. M panse mari w deja okouran, li p ap pwoblèm, wè m sot pale avè l. Kounya la Niki, jan nèg sa sot rale m la, li sot manke kase ponyèt mwen la. Pou m sòti avè w la, ebyen ou bezwen nèg sa tiye m vre nan kay la? Sendy, avè m, ou an sekirite ok. Ah Niki. Anyen pa ka rive w. Niki! Ou pa fè m konfyans? M ap mennen w tounen lakay ou chè. E si l bat mwen menm? Sa pa ka fèt. Cheri, m ap vini, m pral regle yon bagay avèk Niki. Yo. Sèlman w a di w pa t konnen tande. La m pa kab jwe ankò non la. Fò m gen plan pa m wi la. Yon bagay m pa ka konprann tou. Jan m wè, jan m wè e kòmsi, e kòmsi, e kòmsi m santi genlè ti vèmin nan genlè byen renmen ti rasi rele Niki a vre wi. Pase li pa menm wont non. Cheri m ap vini.